Ki meyè fason w kapab genyen nan lotri ameriken an pou le moman? N ap di w ke Powerball lotri rive nan yon sitiyasyon la ke li gen anpil lajan pou moun k ap genyen pri an, pri nimewo 1 an, li evalye a 1.9 milya de dola. Sa vle di 1 milya 900 konbyen milyon dola ke si ou jwe Powerball a sèlman 2 grenn dola pa tikè ke w ap genyen. Ankò yon fwa, nou pral kòmanse, n ap fè w konnen ke non nou se Alix Arthur Gaillot. Kontinye subscribe ansanm avèk chanèl lan, n ap gen opòtinite pou nou pataje anpil enfòmasyon konsènan real estate, pa e egalman sou finance. Nou p ap rete, n ap di w ki meyè fason ou kapab genyen lotri ameriken an ki evalye jodi an la a 1 milya 900 konbyen milyon de dola. Ann ale byen rapid pou nou di w ke e lotri sa a, ki objektif yon lotri? Nou pral wè objektif lotri, pa egzanp lotri nasyonal ke nou te genyen Ayiti. N a pral di w egzakteman de kwa il en est. Men, n ap di w, sonje byen kesyon an. Konbyen, ki meyè fason, m ap voye nou al genyen tikè, m ap voye nou al genyen lotri an. Ki meyè fason w kapab genyen? Lotri ameriken an, li genyen 292 milyon 200 mil tikè. An tou, lotri an vann 292 milyon 200 mil tikè. Meyè fason pou w genyen lotri a, se achte 292 milyon 200 mil tikè sa yo, ou menm sèlman, pou l ap koute w, paske se 2 dola grenn, l ap koute w 584 milyon 400 mil dola. 584 milyon 400 mil dola. Si w achte tout tikè lotri an pou kantite lajan sa a, aprè taks, w ap fè yon benefis de 241 milyon dola. Paske si w achte tout tikè yo, w ap genyen kanmenm, w ap fè tout lajan an nèt. Epi, si w fè tout lajan an nèt, ke w fin peye taks, tout bagay enkli, enkli lajan w achte tikè yo, w ap fè benefis 241 milyon dola k ap rete pou w regle sa w vle ansanm avè l. Men, 292 milyon 200 mil tikè sa yo, l ap pran w yon pakèt tan paske gon kantite de tikè pou w achte pa segonn, fò w ta achte nenpòt 5 a 6 mil tikè. Pou ke nan 24 è de tan pou w te kapab achte kantite tikè sa yo. M pa konnen kòman w ap anvizaje fè sa, m pa konnen èske w genyen 584 milyon 400 mil dola pou achte tout tikè Powerball yo pou w kapab, kou w fin achte tikè, lajan tikè an, w ap bay tikè an, epi w ap peye taks pou w kapab vini kantite lajan sa. Men m ap di w youn nan bagay ki fondamantal. Ki objektif lotri? Jeneralman, lòske ou wè lotri, ou wè se gouvèneman oubyen state yo ki mete l an plas pou ke gon kantite lajan nou menm ki sitwayen k ap viv nan eta yo, nan Etazini, pa egzanp 50 eta yo, pou yo kapab diminye taks sou nou. Sa vle di, gon seri de lajan yo te gen dwa plede mande nou pou nou te kapab peye sesi, peye sela, paske gon seri de bagay k ap byen fonksyone, se pa rapò avèk taks ou pou peye. Lòske, pa egzanp, w ap kouri yon machin nan kèlkeswa eta w ye an, m pa konnen si li gen dwa diferan nan kèlke eta, ou peye, ou peye kòmsi sikilasyon, sa yo rele RMV an, epi ou peye city an, vil ke w ret ladann nan, ou peye. Ou peye ni sikilasyon, on lajan chak ane, ou peye ni vil lan lajan pou machin nan. Paske ou peye taks, w ap kouri, w ap kraze wout pou kapab fè reparasyon nan, pou kapab fè si, pou kapab fè sa. Sa vle di ou gen yon kay, ou peye tout kalite taks pou li, pou lari an, pou yo kapab pwòpte, ramase fatra, tout bagay sa yo enkli. Men, taks sa yo, avantaj ke yo wè ki genyen nan lotri an, plis yo vann lotri, plis yo gen posiblite pou yo ramase lajan, sitou si pa gen moun ki genyen lotri an. Èske nou wè sa m di nou an? Sa vle di, lòske y ap plede vann chay lotri, tankou nan moman sa yo la, yo anpil tikè lotri vann, epi si pa gen moun ki genyen ankò, sa vle di, state sa yo, kòman, kontinye ap fè anpil lajan ki vin koz ke yo gen dwa pran mwens taks, lajan taks sou moun k ap viv nan eta a, pou ke, paske lotri an, yo fè lajan nan lotri an. Eta yo, yo tout fè lotri, se pou yo kapab ramase lajan pou ke yo pèmèt mwen, moun peye mwens kòb nan taks paske yo bezwen anpil lajan pou yo fonksyone. M pa konn si w klè, men lesansyèl objektif videyo sa a se voye w al genyen lotri an, w ap senpleman achte 292 200 tikè Powerball lan pou w kapab genyen 1.9 billion dollars, 1 milya 900 milyon dola. M pa konn si w satisfè, si w gen kesyon, ou kapab adrese yo, m ap reponn tout kesyon, tout lòt videyo ke m poste deja, si w gen kesyon konsènan yo menm, pa neglije poze m yo, ok. M ap tann nou, konsidere subscribe epi envite paran w, envite zanmi w, envite fanmi w tande videyo sa yo. Pataje l a yon moun ou renmen, pataje l a yon moun ou vle ki gen, ki pou l, ou ta renmen ki gen plis enfòmasyon konsènan sètèn choz, sitou nan domèn real estate, nan domèn finans pèsonèl, egalman tout enfòmasyon k ap fè aktyalite. Kenbe la wi, sitou kominote ayisyèn nan ke mwen apresye sipò nou. Kenbe la, n ap kenbe kontak, epi a la pwochèn!